Kòmsi m pa ka wè nou la, mesye, deplase. Deplase non, mesye. Nèg yo pa menm konn moun nèg yo ap monte sou moun. Kite sa. Oh, nèg yo pa menm konn moun nèg yo ap monte sou moun, men. Ba, m ta al fann tèt ou la, wi. Pou m al chèche kòb mwen an, depi avanyè m prete l kòb lan, li pa janm ban mwen l. Wè, m pral dèyè kòb lan pou m ka al fè manje pou frè m nan. Paske frè m nan, li tèlman mache, ou ka panse l ap regle bon bagay deyò a, epitou nan move zafè. Lè timoun nan mache konsa, nan move zafè l ye. Bonswa bèl ti piti. Bonswa, jenòm. M pa pli mal e ou menm? E ou k sè Sonn nan? Wi, e mwen k sè Sonn nan wi. Sonn ap pede bay pwoblèm nan zòn nan la wi. E vre, sa l fè menm? Sa l fè? Misye pandan l wè m chita avèk Ken. Misye parèt sou mwen. Rete. Mwen, m ap pale a misye, wi, kòm misye, oh! Misye gentan. Mezanmi, depi maten m ap mache, m pa konn ki wout m ta fè. Wout sa tèlman long, olye m ta fè l, m ta pito fè l la. Men m tande wout sa frajil, gen nèg k ap pran kòb sou ou, m pito fè l la, m gen lè ap fè l la wi. M oblije m fè l. Cheri, ann ale cheri. Sa gen la frè m? Sa mouye, ann ale. Cheri. Blan, sa k pase menm? Yo. Awogan sou mwen. Pouse misye yon zoklo. Frè m nan yon moun saj li ye, li pa fè sa non. Oh, m pouse l yon zoklo. Paske frè m nan pa nan jan de bagay sal, frè m nan respekte moun anpil wi. Fò w fè l yon bagay anvan pou l fè w. Bon m wè l, m kanpe, misye rale zam sou mwen menm nòmalman. Zam? Manti frè m nan pa gen zam tande. Pa vin fè manti sou frè m nan non. Manti m ap fè? Manti w ap fè. Manti. Frè m nan pa gen zam? Non, frè m nan pa gen zam. Ou gen pou wè. M pa gen pou m wè. Paske frè m nan pa gen zam. Pa vin fè manti sou frè m nan frè m. M byen kwè ou fenk vin ret nan zòn nan la. M fenk vin ret nan zòn nan. E vre. Se frè la yon bandi li ye wi. Bandi, frè m nan k bandi. Wi, li rale zam sou mwen. Frè m nan pa bandi tande. Li rale zam sou mwen. Vin bay manti. Ayisyen renmen bay manti depi w wè timoun nan ap byen viv lan zòn nan, li pa nan afè moun, epi tou yo di konsa e bandi li ye. Kòman fè sa? Manti m ap bay. Ayisyen konsa li ye. Manti m ap bay. Manti w ap bay. Anben ok, anben w a wè frè w la tande. W a wè, kote m pral wè frè m? M pa kwè ankenn wè frè m nan. Wè poutèt sa m ale tande. W ale, si w te vle ale frè m nan pa nan bandi tande. Lavi mesye mwen kounya la tout bagay mwen fin prèske fin jere la. Kounya la m koupe cheve m, sa m ap ti tchòp sa la plis pa gen kontwòl mwen menm baz. Wi, apre sa la tout bagay ap jere, tout bagay ap tèks kloze. Sa p gen kontwòl mwen menm. Kout lan men, nou ap frè m ou ye men. Hein, sa k pase w menm? Konnen frè m ou ye, chita men, chita. Chita, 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 chita. Wi men, ou konnen frè m ou ye, tout bagay m genyen, se ou pou m di l men. Sa vre kwe? Chye. Yo, kout blan men, ou konnen frè m ou ye, ou konnen tout bagay ou pou m di l. Paske ou ki bon zanmi m, lè m rele yon lòt moun m di sa men, li ka rele lòt moun li di sa tou. Paske si m rakonte w bagay mwen, m konnen w pa pral rele moun ou di sa. Se di mwen, m pral fou menm jan ak frè m lan. M ap mouri san fanm mwen. Mesye, m vin la papa, m gad si m pa jwenn kèk fanm frè. M sot tonton m sot kot tonton Nagitan la, sot ban m konsèy, m tande konsèy yo bay fò m vin dèyè fanm mwen, m pa ka mouri san fanm mwen. Bagay ta pase la, m pa manyen voye mo menm, shit. Bonswa jenòm. Bonswa demwazèl, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Byen wi. Ou anfòm? M anfòm wi. Ok. Pou yon moun m ap mande w nan zòn nan, sa ap deranje w? Non men se kiyès? Ti Siwèl. Ti Siwèl? Ti Siwèl te nève m vrèman vre wi men akoz de yon bagay m te fin esplike misye, misye tou pa chwazi zanmi m ankò men se pa mwen ki te vle sa men se misye ki fè bagay la. Men w te fè yon zak. Non e pa zak. Ou te fè yon bagay ki mal, moun nan pa ka rete konsa pou l di l pa zanmi w. Non men se yon bagay m te esplike l men kòmsi gen bagay m gen li pèsonèl ansanm avèk mwen menm. Pa kòmsi pran plezi m esplike moun. Wè lè w gen zanmi w, fò w fè l yon bagay kantmenm pou l pa zanmi w ankò. Ou fè l. Lè di, oh m vin ak tout chans mwen la mezanmi, oh oh. Bonswa demwazèl. Hein? Hey. E bonswa m di w, ou di m hein, sa k hein? Où tu vas? Anba m kite. Mezanmi, m mande w kote w prale, m pa di w, oh, m te M pral pi wo a. Ou pi wo ou abitid. Sa sou. M pa mande, m pa di w ann prezante non. M di où habites-tu? Kote w rete? Gade yon fanm mòn mezanmi. M rete anlè a. Sa vle di m vin la, m vin chache fanm. Gade men, gade kanpe l, gade kanpe l. Où habites-tu? Anlè. Bon, gade yon fanm mòn. Gade pou mèt ale, m wè yon fanm mòn, bay, bay, men mete. E si m poze w yon franse w pa konprann? Bon, m kòmanse, m kanpe w franse m ap pouse nan bouda w. Bon, sa w. M mèt kòmanse poze? Bon, poze m non, poze m non. Bon, konnen m fò. Ou wè tou. Je t'aime. Ou di wè ton non. Ton non. Je t'aime. Ba je t'aime li vle di, ou pa konnen sa? Ou pa t al lekòl? Non, w ap di sa kòmsi tankou timoun. Bon, m p ap di sa m t ap di. Yon nèg tankou m. Oh, bon, bon, e fransè nè yo rele m. Yon fransè nè? Wi, tèlman m fò, frè. Où est ta mère? Poze m, où est ta mère? Où est ta mère? Où est ta mère? Où est ta mère? Grann Sentantwàn. Eben, abitan m ale wi. Oh, nèg tank abitan. Abitan w ye. Ale tande. Abitan. Gade kanpe fanm mòn. Ou menm k ap di gade kanpe a. Ou menm ou mèt ale. Si w pa ale m ap bat ou wi la. M gentan e blaze ou vin blaze m. Pye m. Mèt ale. Sa di m vin la, m pa ka jwenn yon grenn fanm mesye. Se la de mo m te konn sèlman. Sa di lekòl isit yo pa montre anyen. Maten m pa sonje la non men. Ok. Oh. Epi tou, kote w prale la, ou prese anpil wi. Wi, m prese anpil. Bon, ou ka tann yon 5 minit, m ta kòmsi ta di w kèk bagay m te di w deja. Ou mèt pale wi, m ap tande w. Wow, plizyè fwa mwen konn wè w sou katye a men m t anvi rapwoche w men pa de kote tanperaman w, m pa ka kòmsi pale ansanm avè w men petèt m te ka di yon bonjou pou mwen, pou mwen anfas mwen tout sa k te nan kè m yo pou m kòmsi pran yon videyo atè devan w. E sa w te anvi di m menm? Wi, wow. Ah ok. Anplis, m te ka di w kòmsi, lè kòmsi yon moun wè yon bèl timoun tankou w, se pa kòmsi pa ta gen anyen pou l ta anvi di l. M te ka di moun sa kòmsi, pa konn sa, kòmsi, pa kòmsi ta pa ta gen anyen nan may li ditou, men wow, plizyè fwa m wè w sou katye a vre men, bon yo toujou di, gon bagay ki toujou di, depi gon bagay pou w di pwochen w lan pa kòmsi kite l anndan kè. Men wow, vrèman chak jou m wè w, m pa t janm gen pou m di w sa, men jodi a m resi di w sa. M renmen w anpil wi. E bon, men pitit Bondye m ye, ou ka renmen m wi. Paske pitit Bondye m ye, w ap toujou renmen m. Paske moun toujou, pitit Bondye, ou pa janm pa renmen pitit Bondye. Men, nan sans m di w m renmen w lan, ou ka pa konprann nan ki sans. Nan ki sans menm? Nan sans m di w m renmen w lan, pou mennaj ou m renmen w. Oh! Pou mennaj ou? Ou menm da avan m pral renmen? Hey! Ou pa ka mennaj mwen? M pa ka mennaj ou. Sa k fè sa? Paske m pa renmen w. M pa ka mennaj ou. W ap mache tiye moun. Talè lòt semèn nan lè m renmen avè w, w a kenbe m nan kay lan w touye m. E pa ou m tande ki te touye sè bige m nan? Kiyès ki di w bagay sa? Kiyès ki di m bagay sa? Ebyen lè w ap mache fè zak moun pa bezwen, moun ap konnen kantmenm. Ou te mèt fè l nan twòp, moun ap konnen. Tande? Enhen. Enhen, ou bezwen vin renmen avè m, apre sa pou fout mwen yon bal. Pou 5 dola ou touye ti dam nan wi. Pou 5 dola kounya, en wa touye m pou yon ti lanmou. M ale tande. En, ou bezwen touye m tou. Mesye, gade ti sirèn non, k ap fè m bagay sa mesye, yo menm menm avèk Big M menn. Nèg sa yo tèlman pale menn. Men kounya men Big M fè tèt ti sirèl menn. Ti sirèl vin gen yon pakèt lòt bagay de mwen plis. Fè tèt piti a, kounya piti pap avè m ankò kounya. La m cho la wi. M ap di sa se. La vre? Gade m monchè, gade m, gade m. Fò w gade m nan zye, fò w gade m. Fò w gade m men, fò w gade m. Ou tande bout blan? Fò w gade m men. Ou konnen ke yon bagay mwen te genyen, mwen te fè, pa t gen moun, gen moun ki te konnen vre wi. Men, m vle rakonte w sa. Ou konnen pandan ke mwen t ap pase dèyè yon ti pitit, m te fè kadejak sou li. Wi, m te fè kadejak sou li, sa fè yo fè m fou a. Ou pa wè kijan m ye, gade m non men, ou pa wè. Men, ou pa wè, men, men, ou pa wè kijan m ye men. Wi, e konsa m ye wi men. Ou konnen, pandan ke m kouche bò lari a, gen de ti zòbòy k ap pase, yo di, gade, ti bab mouri. Kounya la m di kwa, men antere m la, mèt fè vèy mwen la. Poutan manti nan m pa mouri non. Aya m di kwa, zanmi m, lè m prale, m vire do m ale. Di labri antèman n ap ale. De ti egare men. Apre sa, m wè Big M k ap vin pale, k ap vin pale ban mwen. Lè m kòmanse rakonte, li di kwa pou m al lakay. M di m pa renmen kay. Di m pa renmen kay, e lari m plis renmen. M pa ka rete la non, m ale, m ale. M vire kite w, m mèt ale frè m, m kite w la. Yo Lady m ba l. Kòman w pale m nan Lady m renmen? Alo Lady. Oh oh, m poko trè lwen, m pale m Lady. Ah bèl nana m ba l. Kòman nana, ou pa konn non? M pa konn non. E bon, ap rele m non sans. Vin vin kote m bay m ap di w. Pa rele m Lady. 25 goud m bezwen la wi. Oh oh, a nan te di sa w bezwen 25 goud. Oh oh, fè tchèk ou pou jwenn 25 goud. Oh, fè tchèk la. E si m pa ka jwenn? Oh, e pa gason w ye wi. Ou ka pouse bourèt. Oh. Pou sa w rele m nan? Wi, wi. Oh oh, pa rele m. Kòman w mande? Ou kwè m gen. Kòman pou sa ba? Kòman se retire? Kòman se retire? Oh, manzè yo ap rele w fè teyat. Kòman se retire? Kòman se retire tout? Bon, bon. Bon, tout. Retire sandal la nan. Oh, oh, eh. N ap sispann. Mande w 25 goud w ap fè teyat. Retire, retire!